nan kò mwen vrèman renmen se dada m. Mwen vrèman renmen dada m, nou ka wè. Mwen renmen l. Doudou Move! Well! Bonjou, bonswa, bòn nwi. Jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, kisa l ye? Nou ka wè sa nan tit la deja. Anvan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki kite yon kòmantè pou mwen, mwen di nou mèsi anpil, anpil. Paske pou 2020 an la, m wè chanèl la ap monte seryezman. Mwen di chak grenn moun ki abòne chanèl la, mwen di nou mèsi anpil, anpil. Kontinye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen epi pa bliye pataje. So, yeah. Ann ret swiv ansanm. Pa bliye se zanmi pa w Maggie ki te ansanm, ki ansanm avèk ou la. So, ann ret swiv. Ok zanmi mwen yo, 3 bagay mwen renmen nan kò mwen epi 3 bagay ke mwen pa renmen nan kò m. M ap kòmanse avèk 3 bagay ke m pa renmen yo e aprè m ap di 3 bagay ke mwen renmen yo. Ann kòmanse. Premye bagay mwen pa renmen nan kò mwen se vant mwen. Avan mwen te gen yon bèl ti vant plat, bèl ti vant plat. Men malerezman m vin fè yon bebe kounye a, vant la vin gwo. M pa tèlman renmen vant la. Men devan moun ki gen gwo vant, sa pa m nan pa tèlman gwo. E paske m chita la ki fè l fon ti parèt gwo konsa. Ok, sa se premye bagay ke m pa renmen nan mwen. Dezyèm bagay ke mwen pa renmen nan kò mwen, se dan m. Mwen pa renmen dan m paske dan m gaye. M pa renmen dan gaye. M p ap kòmande Bondye, men m pa renmen dan gaye. Sa se dezyèm bagay ke m pa renmen nan mwen. E twazyèm bagay ke mwen pa renmen nan mwen, se zye m. M te vle pou zye m pi gwo. M renmen gran zye, men malerezman, m pa gen gran zye. M pa tèlman rayi l non, men m te plis renmen l pi gwo. Sa se 3 bagay ke m pa renmen nan kò m. 3 bagay ke mwen renmen nan kò m. Sa se 3 bagay ke mwen renmen nan kò m. Premye bagay mwen renmen nan kò mwen, mes amours, se bouch mwen. Nou wè? Mwen vrèman renmen bouch mwen nan kò m. Epi, dezyèm bagay mwen vrèman renmen nan kò mwen se tete m. Bon, okontrè, kounye a tete a gen yon ti pwa paske mwen gen bebe nan tete. Ou ka remake tete a fon ti gwo, men se mwen renmen sa nan kò m. Epi, twazyèm bagay mwen vrèman renmen nan kò mwen, vrèman renmen, se dada m. Mwen vrèman renmen dada m, nou ka wè. Mwen renmen l. So, m konnen n ap griyen dan nou nan videyo sa anpil, anpil. Si nou renmen videyo a, nou konn prensip la deja. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye, si nou te renmen ti videyo a, kite yon kòmantè pou mwen, like, epi.